Ou poko fin toujou? Ou pa ka di m ou jwenn fanm? Nenpòt sa yo ba w, yo ba w pa janm ase. Imajine w gad avwen. Avwen, m achte 80 dola patat, yo bay 263 grenn. Ou met 50 nan bòl la, mwen mete sou pa rès yo. E ou kale l ankò menm po a ou jete. On sèl jou k te gen? Èske on sèl jou k te gen ou te vle pou m te bouyi poul la? Anben oke. Oke, lè fini tou gen de jwèt pa ansanm avè m. M p ap dakò non, m ka rache plizyè grenn dan nan djòl ou a souflèt wi. Ah, ou pa gen zen sa nan men w. Bon, ou konn ki bò w pran. Anben oke, m poko konn kote m pran non, m poko konnen. Non, ou poko konnen. Ou pa menm wont menm w ap pale la, ou pa menm wont menm. M ba ou a vwazen, ou pa menm wont. Vòlè m vòlè? E menm ke m ta vòlè, m pa t ap wont. E pa fanm nou ye, e fanm wi. Lè fin ou sè, m bezwen pa wè prit dlo la ankò wi. M bezwen pa wè prit dlo la ankò. On ka ou ke gen la? Bon, ah, ah, ay. An bi fout ou deyò. Ranmase de ti grenn depa mwen yo deyò, deyò, deyò. M pa bezwen wè w la ditou, deyò. On ka ou te gen? Ou te bezwen ret la? Ou te bezwen ret la, ay, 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 nan ou menm. Ou te bezwen ret la epi tou, ou rele manman w, papa w, tout ras yo vin la. Yo manje anpil peche m manje nan kay la. Oh oh! M bliye yon bagay. Fout ou deyò, fout ou deyò, ranmase de ti grenn ba ou yo. Dada pran pye m anndan pou mwen silvouplè. Alelouya! Tonbe djab. Satan pa ka antre la. Cheri kote w pral la? E pa w di mete m deyò? Mwen? Wi. Satan k ap manifeste wi. Non, Satan k ap manifeste swa sa m prale wi. Non. E pa nou k ap pale a. Kisa k t ap pale menm? Kote w pral avè l la? Oh, m pral avè l? Kibò? Oh, e vwazen an te ban mwen l. Ban mwen. Ban m kenbe la li. M pa ta fout vwazen al dèyè sit la. Baba!